espirityèl la. Li jwenn Pòl ap di ke li gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki sensè pou nou. Jodi a de kisa m pral pale? Nou toujou konnen de kisa Echann Paul toujou pale, men trè byento Echann Paul ap vini avèk lòt bagay pou nou e ke nou pral dekouvri tout talan Echann Paul yo. Pa pran tan pou nou abòne, pa pran tan pou nou like, pou nou kòmante videyo yo mezanmi. Chak fwa ou kòmante videyo m ou ede m, ou fè m fè yon gwo pa. Ou konprann? Ou fè m fè yon gwo efò. Chak fwa ou like videyo m, ou ban m ankourajman pou mwen ka travay plis. Pou mwen rive kote m dwe rive a. Chak fwa ou pataje videyo m yo, sa ban m plis fòs pou m kontinye travay epi pou m pote bon bagay pou nou. Pa neglije, toujou sipòte m jan ke nou kapab. M pa mande nou pou nou ban m lajan, m pa mande nou pou nou ban m sa nou pa genyen, men yon grenn abòne sifi pou mwen, yon like sifi pou mwen, yon ti kòmantè sifi pou mwen, m pa mal pou satisfè. Videyo jodi a de kisa m vin pale? Nou toujou konnen m renmen pale de fanm avèk gason. M toujou renmen pale de lanmou a distans oubyen m renmen pale de moun ki marye ou de moun ki renmen. Ou wè nan vi sa a, lè ke ou wè yon moun ke ou pa renmen l, ou santi kè w pa renmen l e ke ou pap rive pi lwen ansanm ak moun sa a. Ou just bezwen yon bagay nan moun nan. Ou bezwen yon bagay nan li, ou wèl ou di kèt fanm sa fòm kouchel kanmenm. Fanm sa m ta renmen peze boundal kanmenm. Ok? Ou pa rete ou rale syèl la met atè pou fè moun nan kwèw. Epi lè ke ou fin jwenn sa w te bezwen an, lè sa w vin wè tete l te gwo, dan l te gwo, Vizaj li te sanble a vizaj oval, li pa t gen bèl vizaj, ou te wè figi l plen bouton, ou te wè bounda l plat, ou te wè l pa yon fanm ki wo, ou te wè l pa yon fanm k al lekòl, e lè w fin kouche l e lè sa w te wè tout defo pou ba li. Li pa bon. Ou wè lè, le pli souvan lè bagay sa yo rive, ou konn jwenn anpil fi dekouraje, ou wè yo fè lòt chemen. Se pa fòt yo, se avèk eksperyans ke yo fè ki vin rann yo konsa. Ou vin wè moun nan di, a m pa kwè, e te di m li renmen m, men m pa kwè si l renmen m vre, m pa kwè l ap ret avè m vre, m pa kwè, valè, daprè sa m pran nan vi m, menm si yon moun ta di m li renmen m, m p ap kwè. Ou konprann? Se pa rapò avèk esperyans ke moun nan fè a, li vin menm si yon moun t ap rale syèl la met atè, pou l di l ke l renmen l, li p ap janm kwè. Paske sikatris sa a toujou rete anndan kè moun nan. Whatever fi, whatever gason. Depi w konnen w p ap ret avèk moun nan, ou pa abize l, ou pa pran sa l genyen, ou pa mande l sa l genyen, paske w konnen w pa renmen l, ou konnen se yon kou w vin fè, fè kou a epi di, m p ap rete non, m prale, ou konnen. Pito w rive sou moun nan dirèk, ou konnen sa k pase, m just anvi fè yon bagay avè w, men ou konnen m gen madanm, ou konnen m gen pitit. Ou konnen nou p ap ka dire, nou p ap ka fè yon renmen ki dire. Si ke w mete moun nan alèz konsa, si moun nan kapab, l ap di w wi, si l pa kapab, l ap di w non. Men lè ke ou fin fè moun nan kwè nan ou, li fè 1 an, li fè 2 zan, li fè 3 zan, li fè 4 an, li fè 5 an, l ap tann ou, li konnen l gen yon moun nan vi l, li konnen l gen yon moun li pral prepare demen l. E poutan, ou menm ou gentan konn sa w vin fè, ou konnen se jwi w vin jwi, ou pa menm Anplis, moun nan, li vin jwi, li p ap menm ba w opòtinite menm pou te ka benefisye yon bagay nan men l, omwen ou te ka di demen si Dye ve, ou te fè tout tan sa avèk moun sa. Li te ba w manti, men sa w benefisye nan li. Lè ke w konnen w se yon moun konsa, ou pa mare pye moun, paske renmen pa vann nan mache, ou pa jwenn renmen atè, ou pa jwenn renmen lote. Renmen se yon bagay sakre li ye, se yon bagay ki soti nan kè li ye, ou pa dwe pran l pou fè jwèt, ou pa dwe pran l pou fè plezi ou. Ou kapab wè yon moun vre. Dèfwa, gen de moun ki konn wè yon fanm, menm lè ke li marye, li di kèt fanm sa m ta renmen genyen l. Paske gen anpil moun ki marye, m ka di, ki nan fwaye yo, fwaye yo pa byen mache. Dèfwa, lè fwaye a pa byen mache, yon senp bagay wi ki koz. Se yon senp bagay ki koz. Sa ka rive ou te ka konble moun, vid moun nan plis, epi lè sa a l ap jwenn tout sa l gen bezwen nan ou, l ap ra pou li twonpe w. E anplis, lè ke w nan relasyon, ou pa joure pou nenpòt ti bagay. Ou pa fache k ap dire 3 mwa, 5 mwa. Paske, ou wè depi w nan relasyon, w ap fache, w ap dire 5 mwa, 6 mwa ou mèt di relasyon sa deja kraze paske se yon relasyon ki fèb. An, se yon relasyon ki fèb. Li manke 100. Relasyon sa manke 100 depi w wè l ap dire 6 mwa, 7 mwa nou nan kont, nou pa janm pale nan kay la, n ap antre sòti, pa janm gen ti alo, pa janm gen ti bizou, pa janm gen ti di eskiz cheri, sorry baby pou sa k te pase a, ok nou pa nan kont ankò, ok ou bay moun nan yon akolad, ou sere l, ou di l sorry, si w di sa, pa gen anyen k ap sot sou ou non cheri. Eskize si m pran pa pou m pran pawòl yo len dèyè lòt. Paske m te vle fè yon videyo ki konplè, yon videyo ke m ap pale tout bagay ladan l. Ou konprann? Si ke w fè sa, pa gen anyen k ap sot sou ou. Mwen di w sa deja, si w gen yon relasyon oubyen w marye nan fwaye w, ou wè fwaye sa a, gen diskisyon nan mitan fwaye sa a, ou wè gen 7, 8 mwa, nou rete nou nan kont, nou pa pale, nou youn pa janm konnen pou nou di lòt eskiz, nou pa janm konnen pou nou bese nou, pou nou di eskize, sorry pou sa k te pase a. Nou rete nou fè 7, 8 mwa nou pa pale, mwen di w konsa, relasyon sa manke 100, li anemi. Li anemi. E depi w wè l anemi konsa, on moman l ka mouri. On moman l ka mouri, paske anemi an, gen nan faz li rive depi w wè ou manke 100 twòp. Ou pa ka pa tonbe. E de menm pou relasyon an. Depi w wè relasyon an ap fè kont k ap dire 1 an, 2 zan, oubyen 6 mwa, 7 mwa nou youn pa janm pase men sou lòt. Nou youn pa janm konnen pou n di eskiz, sorry. Ebyen m di w relasyon sa a anemi. Li manke 100. Epi kounye a lè w wè lòt la ap byen viv apa l la kounye a w a di w a wè maji yo fè wi. Men w pa konn ki estrateji ke l itilize pou jere pa l la. Souvan, souvan moun yo konn wè yon moun ke yo renmen l, yo kite ti sa k t ap pase mizè ansanm avèk yo a depi avan, ki te konn gou lan, gou mizè ansanm avèk yo a, sa k te konn gou pwoblèm ansanm avèk yo a, yo rive yo jwenn yon lòt, yo gentan wè w pa t sanble yo, yo ba w tout non k egziste, yo di w tout sa k pa bon. E poutan, ki pa vrè ditou. Ou wè sa w gen nan men w lan, ou gentan fè dèzane avè l. Ou konn defo l yo, ou konn mès li, ou konn sa l renmen, ou konn kote l ka ale, ou kite l. Aprè 5 an w fè avè l la, w kite l, w al pran youn, ou marye avè l ke w fè yon mwa avè l. Epi e, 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 e jan de relasyon sa yo ou konn wè lè ou wè maryaj, marye pou 1 epi w tande demen si Dye vle w divòse a wi. E yo menm. Ou pa ka fin fè moun nan pèdi tan l, ou pran tan l, w ap kouche l maten midi e swa, li fè 5 an konsa ansanm avè w, lè pou ta rive pou ta ka manje yon pen ansanm avèk li a ou kite l ou pran yon lòt ou marye. An, ou konnen w pral byen viv nan maryaj sa a? Ou konnen w pral byen pase? Ou konnen tout jounen nou p ap lan kont? E ti malerèz la w te pase tout tan ansanm avè l la, nou t ap pase mizè ansanm nan, kan lè w rive pou ta manje yon pen w kite l la? Ou konnen l. Eh! Hum! E sa k fè m toujou di ke depi ke w konnen w pa renmen yon moun, pa fè l pèdi tan. Pa kite l pèdi tan. Pa kite l fè dezan, twazan. Imajine w ou fè 5, ou gen de moun ki konn fè menm twazan ap koze avèk yon fanm. Sou twazan an, fi a reponn li. Lè l resi konn woulèt jip fi a, li kouche fi a, lè fini l oke l wè fi sa pa t merite l, li bay fi sa tout defo, o kounye a sesi se lòt bon, aprè sa ou wè l pase l pran lòt nan figi l la la li marye. Lè relasyon sa vin ap mal mache kounye a w di o e paske, e paske sesi, e paske fanm pa bon, e paske se. Non ou menm ou pa bon tou cheri. E pa fanm sèlman k pa bon, ou pa bon tou. Relasyon te gentan fin konstwi nou fè tout tan sa renmen epi w kouri wè yon moun ou poko menm konn moun nan ou pa konn ki ki jan de ki jan de moun li ye epi w gentan pran l ou kouri marye. Epi lòt ki tap pase mizè avè w ki tap tann ou ou fè l pèdi tan. Ban m di nou yon sèl bagay, Wè depi ke ou konnen ou angaje, ou konnen ou pap ka rete avèk moun nan, pa mare pye l, pa fè l ap tann ou, pa fè l ret ap viv pou ou sèlman, pa kite tan l ap pase, paske ou wè chak jou k pase, se yon bagay ki, yon jou k pase, yon jou ke ou gaspiye. Depi ke ou konnen ou pap ka ret ansanm avèk moun nan, pa ba l garanti. Toujou di a. Ou konnen m gen madanm? Ou konnen m gen vi m deja. Men lè ke ou konnen ou gen madanm, ou di non, ou pa gen madanm, ou gon sèl pitit. Oubyen, dèfwa moun yo konn gen pitit, oubyen yo di, ah, m poko gen pitit non. M poko marye, koz m pran twòp kou nan renmen, m pa gen chans nan renmen, e m pa ka, m pa gen kè pou m renmen, m pa gen kouraj pou m renmen. Alò, ou konnen ou gen nenpòt 5 pitit, epi ou marye, madanm ou ap viv aletranje, epi ou vini, ou vin fè kòm vini pou vin sedwi lòt ti malerèz la pou fè l kwè nan ou, pou fè l konnen ke, paske gen de jan moun nan vin pale, ou gentan wè, a ou pran, ou di, a mesye, misye gen dwa pa gen chans vre non. Li gen dwa pa gen madanm, jan m wè l la, li ka pa gen madanm. E poutan, madanm li ap dòmi dèyè do l, lè l travay, tout sa l posede pou madanm li. Ou menm, li vin fè pèdi tan an. Ou rete ap soufri pou li. W ap pase mizè pou li. Ou konn se sèl li ou genyen, e poutan li menm lan kè l l ap ri ou. E sa k fè m di w ke pa renmen avèk yon moun san w pa konnen l. Pa renmen avèk yon moun san w pa jwenn yon moun pou ta mande enfòmasyon de li. Pa kouri wè yon moun konsa pa foli pou di ok mwen entèl li di m li dat, li di m li renmen m, li di m li fou pou mwen, o bagay, fò l wè w, fò sesi, epi w gentan kouri al ouvè kò w ba li. Lè w fin ouvè kò w ba li, lè w ap kriye, w ap kriye nan de tou grenn je w. Paske ou renmen pa foli, ou pa t pran tan, ou pa t pran tan w pou te chèche konn kiyès moun sa ye. Kounye a la, ou tonbe nan tou, ou tonbe nan tou pou kò w. Gason an li menm, li pa gen anyen k ap pèdi. Ou menm, e fanm ou ye, lè w fin fè 5, dizan renmen avèk yon moun, aprè sa, ou wè, tout moun pral di, o, lè m te konn ap pale avè w la, lè e zuzu te konn ap fè sou nou, wi. A pa nèg ou, ou pa t konn si l te marye, lè sa w ap santi w wont, w ap santi w pa gen, ou santi w pèdi espwa, men, nan koz de renmen nan foli, renmen pa foli, renmen paske ou wè yon moun ki di w ke l renmen w, ou wè yon moun ki vini yon sèl jou, yon sèl fwa, li di w li renmen w, li ba w randevou, epi ou menm w ale, epi lè w gade, epi pandan moun nan t ap di w, m gen yon fi ke m pa renmen, bagay, m bezwen yon moun pou m fè vi m, oubyen. Dèfwa yo konn di, a mwen menm m te fè yon pitit avèk entèl, m kite avè l, nou pa ansanm ankò. Ha, ou menm kòm ou enbesil, ou pa konnen, ou pa chèche konnen, epi w kouri w al renmen, w al livre kò w, w al fè pitit, epi lè sa a w ap pase mizè avèk yon pitit nan men w, dayè depi moun nan marye, ou fè yon pitit avè l, se si l vle okipe w l ap okipe w, paske depi yo touche, depi w wè yo marye, yo touche, lajan yo pa pou ou cheri, lajan yo se pou madanm yo. Ou menm ki egare, w al ouvè kò w ba li, w al pran yon pitit, ou menm k ap pase mizè pou de toujou. Gason pa janm di yo gen madanm. Gason pa janm di ke yo marye. Se fanm ki toujou di mwen gen yon pitit. Men li ra pou jwenn yon gason ki di w li gen madanm. Wè si w jwenn yon gason k ap koze avè w, li di w, ou konnen m gen madanm, e nou p ap ka afiche non, mwen gen madanm, mwen gen pitit, mwen marye. Ou mèt gade moun sa a kòm on ero. Paske li trè difisil pou jwenn yon moun ki marye pou l di w li marye. Pa sa pou fanm, paske depi fanm nan marye, depi w parèt sou li, ou gentan wè se yon dam marye. Se yon moun ki responsab. Men gason li menm, pa janm responsab. Yo toujou pa marye, yo toujou pa gen mennaj, yo toujou selibatè, yo toujou pa gen chans nan renmen. Vin nan kè moun, brize kè w, epi ale. Vin nan kè w, epi vin di w ke l renmen w, pase tan ap kale dèyè zo do pye yo dèyè w, di w pou yo koze avè w, lè w fin reponn, aprè ou fin reponn ansanm avèk yo, epi lè sa, e lè sa pou yo jwenn tout defo yo ap di gade gwosè dan fanm nan, humm, gade kòman bounda l plat. Avè yon fanm tèt kòt li te ye, men lè w t ap koze avè l lè w te wè sa. Poukisa e lè w fin konn anba l la, e lè w fin kouche l la, e lè sa w wè tout defo l te genyen, e lè l fin di w wi, lè l fin ba w kè l la. Pa bliye, yon kè k blese, li difisil pou l kole, li difisil pou l geri. Yon kè k blese nan renmen, li difisil pou l geri, paske a chak fwa moun nan sonje sa k te pase l avèk lòt premye moun nan, l ap konnen ou menm k ap koze avè l la, l ap konnen se yon manti w ap bay l, li p ap janm kwè w. Mezanmi, an nou panse yon lòt jan, paske lè w parèt moun ou ye a, ou plis sanble moun, ke lè w parèt w ap pran pòz pou bon moun epi lè sa w plis sanble pa bon moun. Mezanmi se la m te rive avèk ti videyo a. Si w renmen videyo a kite yon kòmantè, si w pa renmen l tou kite yon kòmantè. Si w renmen l pataje l, si w pa renmen l pataje l tou. m ap toujou di nou sa, mwen gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki sensè pou nou. E pa pran tan pou nou ekri anba kòmantè yo, mande m ki videyo nou ta renmen m fè pou nou, epi m ap fè l pou nou. M ap vini avèk yo nan, kite yo nan kòmantè, epi m ap vini avèk yo nan yon videyo pou nou. Dakò? Ishan Paul ap di ke li renmen nou. Ok, dakò, bizou. Mwah.